Moun anm yo, mwen te vizite Pon Tiwa Pizza ki retwouve la nan Bwouklin. Se sèl rèstoran ayisyen k ap vann pizza nan moman an. E pou m di nou tankou pwovèb la di, de je kontre, manti kaba. M t ale la, te gen anpil bèl akèy moun yo genyen. Sa yo rele customer service epi moun yo te pwòp tou. M ap envite n gade. Pon Tiwa pou prezantasyon, byen prezante. Sa fè m dezyèm fwa jan Pon Tiwa paske yè m t ale, m pa te renmen jan m t achte a, se sèlman de mòso pizza m t achte, m pa te santi m byen achte menm. M di jodi an fò m fout retounen lòt bò a. E mwen retounen, m p ap ban nou manti, mwen byen kontan. M rankontre ak manadjè a e nan videyo sa. Nòmalman lè m ale nan rèstoran yo, moun yo men pa janm, mèt a rèstoran pa janm konnen. Jodi an, m vin nan rèstoran sa. Pon Tiwa Pizza, mezi. Mèt a rèstoran sa tèlman ban m bon sèvis, m oblije mete misye okouran de sa m ap fè. Fò m di moun yo kòman yo ye. Bonswa, bonswa tout moun, non pa m se Opa. Anfèt,